Junior se yon jèn gason k ap viv san manman, san papa e ki vrèman renmen lekòl. Men li pa t gen soulye ni valiz pou l al lekòl, se pye atè avèk yon sachè l met tout liv li. Men gen yon dam k ap obsève kòman Junior ap pase chak maten. Anben yon bon jou, li te chwazi fè yon jès a Junior. Pandan l ap pase, li di, Ep, ti gason vin m pale w. Chak maten m wè w pral lekòl pye atè, men sa m fè w kado, pouki w al lekòl la yon lòt fason. Li di men yon valiz tou nèf mwen achte pou ou, pou w sispann mete liv ou nan sachè. Waw! Junior te vrèman kontan, li gade dam nan, li di mèsi bokou. Anben medam mesye, apre sa Junior te vire, nan lendi maten, Junior te byen fre avèk soulye l nan pye l, valiz li nan do l, li prale lekòl. Men l te gen yon rèv, li te gen yon detèminasyon. Apre 16 an, dam nan vin nan yon sitiyasyon kritik, li pa t gen mwayen pou ke li peye kay, labank voye kote l. Mesye a rive, li di, Bonjou madam, jodi a bank la voye m kote w pou l di ke nan 3 jou si w pa vin peye y ap vin sezi kay ou. Y ap sezi kay ou avèk tout komès ou a. Waw, dam nan vin santi l nan yon sitiyasyon kritik paske li pa gen pèsonn li ka kontakte nan moman an. Mesye a di si w pa al peye nan 3 jou y ap sezi tout sa w posede. Dam nan vire avèk dlo nan zye. Dam nan pa konn ki wout pou l te fè. Men, lè w te fè byen, li mèt apre dizan, w ap rekòlte byen kanmenm. Anben yon bon jou, Junior te sonje ki bò dam nan te fè jès sa avè l, e l deside pran machin li, l ale kote dam nan. Lè l rive, li di, Bonjou madam, kòman ou ye? Li di, Ou toujou nan komès sa a? Dam nan di, M pa gen lòt chwa, se sa m toujou fè. Junior di, Èske w sonje moun sa a? Li di, Ou sonje moun ou te bay soulye avèk valiz la? Dam nan souke tèt li, li di, Wi, mwen sonje. Li di, An, se ou menm? Li voye je l gade pye Junior. Li di, Waw, mwen vrèman kontan wè w. Ou fè anpil pwogrè, pitit gason m. Junior di, Jodi a, madam, mwen vini kote w pou m remèsye w. Si jodi a m kapab yon gwo enjenyè, se gras a ou menm. Mwen di w mèsi anpil. Li di apati de jodi a, ou p ap vann bò lari ankò. Dam nan di, Poko pitit gason m. Mwen pa ka pa vann bò lari a, paske nan 3 jou, mwen gen yon kòb pou m bay bank. Si m pa bay li, y ap sezi tout sa m posede. E dlo koule nan zye dam nan. Junior di, Madam, jodi a, mwen vin kote w se pou m retire w nan sitiyasyon w ye a. Junior di, Ann ale. Li pran komès la, li ale avèk dam nan. Waw, sa se yon bèl leson. Ou menm k ap fè byen, pa janm sispann fè byen. Paske lè w fè byen, w ap rekòlte byen. Junior pran dam nan mete nan machin li, epi Junior pral planifye tout bagay avèk dam nan. Lè Junior moute machin li, li di, Jodi a, ou di m ou dwe bank, men mwen menm, mwen la pou ou, pou m al peye tout pou ou. Dam nan di, Vrèman? Li di, Mèt ban m kat la. Dam nan lonje kat la bay Junior. Li di, Ok, ou dwe 3 mwa, m ap fè tout bagay pou ou, m ap regle tout bagay pou ou. Anben, medam, mesye, se konsa Junior te desann machin li, li antre nan bank la. L al jere tout bagay pou dam nan. Junior pa t pran yon segond pou l te di, An, ou dwe 3 mwa, mwen p ap ka peye tout pou ou, m ap peye yon mwa pou ou. Men l te rekonesan pou jès sa dam nan te fè pou li a. Lè Junior sot nan bank la, l vin avèk yon papye. Li di, Jodi a, mwen peye tout mwa ou te dwe yo, men ou p ap nan lwaye a ankò, kay sa a, w ap kite l, mwen achte yon bèl kay pou ou. Dam nan di, Waw! E dlo koule nan zye l. Dam nan di, Pitit gason m, mwen p ap janm sispann fè byen. La ou ban m yon bèl leson. Li di, Mèsi anpil. Mwen pa t janm espere gen kay nan vi m, men gras a ou menm, m ap posede l. E Junior ba l akolad. Medam, mesye, pa janm sispann fè byen, paske depi w fè byen, w ap rekòlte byen. Pataje videyo sa a pou tout moun kapab wè l, pou kapab toujou renmen pataje. Pa bliye like paj la pou ke nou kapab toujou rete an fanmi. Rale Bib ki lakay ou a, pran l, al li vèsè sa a, 2 Korentyen 9, vèsè 6. Nou renmen w anpil.